Jezi mouri sou Kalvè. Lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande, èske mwen konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe? Lè Jezi mouri. Amis de la prière, zanmi nou yo, frè nou yo, sè nou yo, fanmi nou yo, se moman priyè a ki antre lakay nou. Men avan ke nou priye, nou pral louvri Bib nou ansanm avèk mwen nan Jan 5. Nou salye w. Ou menm k ap gad videyo sa. Bondye peye dèt peche nou yo deja. Kòm se Labib ke nou pral louvri, byeneme frè e sè m yo, ami de la priyè m yo, an nou fèmen zye nou. Bese tèt ou. An nou priye Bondye. Éternel notre Dieu, bon Papa nou ki abite nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, pou amou, pou bonte ou. Men nou pral louvri Labib, n ap mande w akonpanye nou. Padone peche nou paske nou pa bon, nou pa diy. Tanpri ba nou pawòl pou nou kapab pale pou ou. E chak pitit ou k ap gade videyo sa, beni yo, pwoteje yo avèk yo. E si nou priye se paske nou bon e nou diy. Men se nan non Jezi ki vi ki demè o syèk dè syèk la. Amèn. Ami de la priyè, zanmi nou yo, kote ke nou pral li nan Jan 5, apre pou nou ka fè yon kòmantè sou chapit la, apre pou nou kapab priye, byeneme frè e sè. Après cela, il eut une fête des Juifs. Et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelait en hébreu Bethsaïda, et qui a cinq portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre des malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques, qui attendaient le mouvement de l'eau. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et en agitait l'eau. Et celui qui y descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri, quelle que fût sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu couché et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit : Veux-tu être guéri ? Le malade lui répondit : Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée, et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Amen, bien-aimés frères et sœurs. Bien-aimés frères et sœurs, avan ke nou priye, chapit sa ke nou sot li a, si nou ta bay yon tit, L'Éternel est le Dieu qui guérit. Amèn. L'Éternel est le Dieu qui guérit. Kote ke nou sot li nan Jan 5, tèks la pa di ki jan de fèt ki te genyen. Men te genyen twa gran fèt ann Izrayèl. Note sa. 1, La fête de la Pâte, de la Pâque. 2, La fête de la Pentecôte. 3, La fête des Tabernacles. Se te yon gran fèt pou Jwif yo. Sòti nan tout gran peyi pou yo vini a Jerizalèm, vin selebre Letènèl pou jan li te delivre pèp Izrayèl de Lejip. Pou nou kapab gen yon ide sou fèt endepandans chak premye janvye, se yon gwo fèt li ye. Se lemond antye, tout moun ap antre vin wè fanmi yo. Pou nou menm ki Ayisyen, lòt yo sòti nan lòt peyi vin antre Ayiti, vin wè fanmi yo. Nan chak peyi kote w ye depi premye janvye rive, se tout moun ki pral wè fanmi yo, se tout moun k ap antre, sa ki te nan vil yo ap desann nan kapital yo, sa ki lòt bò yo ap antre pou yo kapab vin wè fanmi yo. Men pou Izrayèl, sa se te pli pwofon. Se te yon fèt nasyonal, epi se te yon fèt relijye. Tout moun te kontan, yo an jwa, y ap fete. Men byeneme frè e sè, tèks la ke nou sot li a, men te gen yon sèvitè ki pa t gen kè kontan sa. Te gen yon sèvitè, li pa t gen jwa sa, paske l gen 38 an kouche bò yon pisin. E pisin sa, tout malad ki te la te gen bwate, te gen avèg, te gen tout sòt de maladi. Men te gen yon anj k ap pase tanzantan, tanzantan. Depi bri dlo a fèt, li ajite, moun ki lage kò l avan, l ap geri. Men sèvitè a gen 38 an, li kouche la. Li pa gen yon moun ki pou lage l. Li pa gen yon moun ki pou menm pouse l. Men kè l pa t kontan. 38 an imilyasyon la. 38 an pa sou moun. 38 an ap soufri la. A chak fwa dlo ajite l pa ka woule pou l ta lage kò l. E l pa jwenn yon pwochen ki pou ta lage l nan pisin nan. Li pral fè yon rankont avèk Jezi de Nazarèt. Amèn. Nan konvèsasyon l avèk Jezi, li di Jezi, pa gen pèsòn ki pou lage m nan pisin nan. A chak fwa pisin nan ajite, yon lòt gentan lage kò l anvan m. E lè w fin geri, y ale. Mwen m kouche la, m pa kapab. Jezi di l pran nat li, leve l mache. Amèn. Amèn, beni swa Letènèl. Rankont sa, nan priyè sa, Jezi toujou la. Jezi pa chanje. M pa konn konbyen nan nou ki malad. M pa konn konbyen nan nou ki ap soufri nan moman sa. Nou pral priye. Menm sa Jezi te fè pou sèvitè a te gen 38 an, ki te kouche bò pisin l pa t gen pèsonn, men se Jezi ki te vini, ki te geri l, ki te di l pran nat li, leve l mache. Jezi ka di mo sa pou ou. M pa konnen si sou kabann lopital ou ye nan moman sa. M pa konnen si nan sewòm ou ye nan moman sa. M pa konnen se nan sal operasyon ou pral antre. Men sèl sa m ap di w, Letènèl è le Dye ki geri. Amèn. Wi, Letènèl è le Dye ki geri. M pa konn konbyen tan ou gen ou malad. M pa konn konbyen tan ou gen w ap soufri. M pa konn konbyen tan ou gen ou gen yon dlo nan zye w k ap koule ki pa janm cheche. M pa konnen ou menm doktè pa wè espwa pou ou ankò, fanmi di yo pèdi batay la. Dènye mo a se Jezi k genyen byeneme frè e sè m yo. Ami de la priyè m yo, fè Bondye konfyans. Pandan ke w ap tande videyo sa, pandan ke w ap li tèks la ansanm avèk nou. Ou pral priye Bondye. E pou sa Jezi te vin mouri. Pou mwen menm avèk ou. Bondye nou an vivan, Bondye nou an gran, e Bondye nou an reyèl, e Bondye nou an fidèl. Pran pozisyon ansanm avèk nou, bese tèt ou, fèmen zye w. Nou pral devan twòn Bondye a. Menm sa l te fè pou dam ki te gen 12 an ta pèt de san, li ka fè l pou ou. Menm sa l te fè pou Jòb, Bondye ka fè l pou ou. Byeneme frè e sè m yo, zanmi m yo, ami de la priyè m yo, nou pral priye Bondye, aji fwa w nan moman sa a. M pa konnen, m pa konnen kisa ki met dlo nan zye w, m pa konnen kisa ki fè w ap soufri nan moman sa a. Aji fwa w nan moman sa a, nou pral devan twòn Bondye. Pral devan twòn Bondye. Fèmen zye w, bese tèt ou. Etènèl nòtre Dye, bon papa nou ki abite w nan syèl la. Nou beni non w, nou esalte non w, nou glorifye non w. Nou di w mèsi pou sa w fè pou nou, pou sa w ap kontinye fè pou nou. Se ou menm ki Bondye, se ou ki Mèt, se ou ki kreye syèl la, se ou ki kreye tè a. E se ou ki kontwòl lavi nou, Etènèl nòtre Dye. Nou apwoche devan twòn ou, Etènèl nòtre Dye. Si gon pitit ou ki malad, nan moman sa nap priye la, geril Senyè. Si gon pitit ou ki gen dlo nan zyel kap koule nan moman sa Senyè, cheche dlo nan zyel. Etènèl nòtre Dye ou pa chanje e ou pap janm chanje. Etènèl nòtre Dye, ou te fèl pou sèvitè a te gen 38 an. Ou toujou la. Ou te fè l pou dam nan te gen 12 an t ap pèd de san. Ou toujou la. Senyè, kraze yon sèkèy pou non. Senyè, anvwaye yon tèman pou non. Senyè, bouche tou pou non. Etènèl nòtre Dye, epanye yon pitit ou de yon aksidan nan moman sa a. Etènèl nòtre Dye gen pitit ou k nan sewòm, gen pitit ou ki nan oksijèn, gen pitit ou nan moman sa k ap antre nan sal operasyon, Gen pitit ou nan moman sa a pa gen a ki rele, a ki reponn. Yo pa konn kisa pou yo fè. Éternel notre Dieu, nou apwoche devan twòn ou. N ap mande w delivre pitit ou nan moman sa a. N ap mande w kase yon kòd pou pitit ou nan moman sa a. Louvri yon pòt pou pitit ou nan moman sa a. Éternel notre Dieu, nou konte sou ou. Se ou k Bondye nou nan moman sa a. O Éternel notre Dieu, nou leve peyi Dayiti nan men w nan moman sa a. O Éternel notre Dieu, peyi sa pa janm gen yon jou kè kontan. Peyi sa pa janm gen yon jou kè pou pitit yo gen jwa ladan l. Se avèk strès y ap viv, Éternel notre Dieu. Wi, Éternel notre Dieu. Nou leve lemonn antye, nou leve chak pitit ou ki malad, chak pitit ou k ap soufri, e chak pitit ou ki an difikilte, e chak pitit ou ki pa konnen kisa pou yo fè. Éternel notre Dieu, louvri yon pòt. Éternel notre Dieu, libere nou, paske nou pa bon, nou pa diy. Nou konte sou ou, avèk nou, padone peche nou. Tanpri, tanpri, delivre yon pitit ou. E si nou priye w, se paske nou bon ni nou diy. Men se nan non Jezi ki vi ki demè o syèk dè syèk lan. Amèn. Amèn. Jezi mouri sou Kalvè. Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske mwen konnen. Ami de la priyè nou yo, fanmi nou yo, sè nou yo, frè nou yo, zanmi nou yo, nou salye w. Mete konfyans ou nan Bondye. Fè l konfyans. Amèn. Amèn, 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 amèn. Konbyen mwen dwe? Bondye gentan peye pou nou. Béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel. Ala ou gran, Seigneur. Ala ou gran, Seigneur. Béni soit l'Éternel. Ke Bondye akonpaye nou. Amèn.